Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou Branche News. Sou chanèl sa, w ap jwenn tout nouvèl sou aktyalite an Repiblik Dominikèn e osi an Ayiti. Si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou nou, epi pataje ti videyo nou yo nan tout gwoup Facebook, WhatsApp. Ti videyo sa, m ap mande nou silvouplè, pataje l. Chak grenn moun ki pral gen chans tonbe sou ti videyo sa, pataje l o maksimòm moun ke posib, paske se trè enpòtan. Tout peyi genyen sit touristik, e avèk sit touristik sa, Leta antre anpil milyon. Men nou menm Ayiti, nou genyen anpil sit touristik yo abandone. Nou pa genyen ankenn Leta ki fè netwayaj oubyen ki mete sit touristik sa yo an vigè yon fason pou yo fè kòb avèk yo. M ap gade eta Palè Sans Souci, se kriz pou an 21èm syèk sa, pou n genyen sit touristik nou yo ki abandone, yo fin kraze, pa gen ankenn Leta. Prezidan monte, prezidan desann, minis monte, minis desann, anyen k serye yo pa janm regle nan sit touristik nou yo. Kote minis touris yo, lè yo monte, kisa yo regle nan tout peyi a? Se vre ke Pòtoprens kraze, men tout peyi a pa redwi ak sèlman Pòtoprens. Se sa k fè chak grenn moun ki pral gen chans tonbe sou ti videyo sa, pataje l, paske nou menm, antanke jèn, nou genyen mo pa nou pou n mete oubyen pou n plase nan sitiyasyon peyi a ye a. Paske chak fwa n tonbe sou yon bagay ki enpòtan anndan peyi a, nou sipoze pataje li pou omwen lemonn kapab wè l. Nou nan yon eta ki kritik, epi se pa mwayen nou, alò se pa sit nou pa genyen pou n ta fè kòb menm jan avèk tout lòt peyi k ap fè kòb avèk sit touristik yo. Ann pran egzanp, Santorini nan peyi Lagrès. Se anpil milyon wi y ap rantre avèk espas sa. An Repiblik Dominikèn, gon pakèt sit. Non sèlman gen de sit ke yo genyen, se kreye yo kreye yo, sitou pou moun ki se moun ki konn zòn Punta Cana, Cap Cana, gen de seri de flèv ke yo fouye li. Se yo menm ki fouye flèv la, epi mete bote ladan li yon fason pou atire touris. Avèk sa yo, y ap fè anpil milyon. Mwen pral fè nou viv yon ti videyo kote nou pral wè eta palè Sans Souci nou an. Kòman l fin kraze. De jou an jou l ap anpire, se nan tou l ap tonbe. Ebyen, kote dirijan nou yo? Lè yo monte sou pouvwa a, vin fè pil kòb yo, y ap goumen pou yo kapab nan pouvwa, pou yon paspò diplomatik, epi pou madanm yo, pitit yo ap byen viv. Men, an tèm de konkrè, anyen k serye yo pa regle pou peyi a, pou pitit peyi a kapab jwenn travay. Wa imajine w, Palè Sans Souci, lè w pran Sitadèl Laferyè, tout sa yo, yo devlope yo, se anpil pitit peyi an ki pral travay ladan yo. Men, Leta nou yo, se yon pakèt restavèk yo ye, yo pa janm panse pou peyi, e sa k fè nou, antanke Ayisyen, n ap mache de peyi an peyi pou n kapab jwenn mwayen travay, pou n pran swen tèt nou, pran swen pitit nou. Ebyen, ann al swiv ansanm avèk mwen yon ti videyo de Palè Sans Souci nan ki eta ke li ye. Pataje ti videyo sa avèk maksimòm moun ke posib. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou plis enfo. Ann al swiv ansanm avèk mwen ti videyo sa.